Kisa ki motive w antanke Brezilyen ou antre Ayiti, byen espesifikman ou pa lan zafè foutbòl, men ou plis konekte avèk le vodou, kilti pa nou an. Èske gen yon alyans ant le Brezil, kilti e vodou Brezil avèk kilti vodou ayisyèn pa nou an la? Vwala, se sa menm. Ou kòmanse ban m repons la deja. Se egzakteman sa. Gen yon alyans, gen yon alyans tou etnik, istorikman, anpil nan pèp afro ki te vin isit te ale Brezil tou, yo pote kwayans pa yo. E menm aprè tou, nan melanj ki vin gen avèk pèp endijèn, menm avèk ewopeyen tou, menm melanj ki te gen isit, te gen o Brezil tou, e ki vin, pa egzanp, nan petro a, vin pote isit petro a, ki se yon bagay trè tipik ayisyen. O Brezil, nou gen yon bagay ki pi parèy avèk petro a tou. Alò, sa vle di gen yon seri de similitid vrèman. E se youn nan rezon ki fè mwen patikilyèman vini, paske m grandi nan sa o Brezil, men lè nou vin ann Ayiti, nou jwenn yon sous nan sans Ayiti se yon referans pou mond lan, pa sèlman sou pwen de vi istorik, politik, men sou pwen de vi espirityèl tou, sou pwen de vi de vodou tou. Lè ou ale o Brezil, pa egzanp, ou ka wè kèk bagay ki la, men ann Ayiti, kòm nou te pase yon izolman, nou vin gen yon seri de bagay ki toujou la, ki la lontan e ki lòt peyi pafwa pèdi, Ayiti kontinye kenbe. Alò, se richès sa, se eritaj sa ki m kwè nou vin chèche tou pou konnen plis sou tèt nou tou, paske se yon eritaj ki pafwa ou wè similitid avèk Brezil, men yon rit diferan ki gen isit, men ki li pwòch yon rit ki gen o Brezil. Nou sispèk ki o Brezil nou te gen l tou, ki nou pèdi. Swa nan wout soti ann Afrik, swa isit. Nou santi se yon kote pou nou chèche sa. Men malgre ensekirite, nou wè ou pa pè, ou pa krent, etanke yon etranje, ou vini la, menm si Desalin te di, depi yon etranje vin la otomatikman, li se yon Ayisyen. E sa k ba w tout kouraj, tout fòs sa pou dakò pou antre Ayiti? Monchè, m kwè youn nan kote k ban m kouraj, se kote sa m la mwen ye la. M santi vodou a ba w fòs nan sans sa tou. Men bon, nou eseye rasyonèlman tou pran swen nou. Lwa yo pa vle nou lage tout chay yo nan do yo tou. Alò yo di pou nou pran swen nou tou. Alò nou eseye fè sa. Mwen kwè toujou gen risk, vrè. Depi nou viv, n ap gen risk. Men, pafwa ou gen yon misyon, ou gen yon bagay ke ou bezwen aprann, ou bezwen fè yon bagay tou. La, jodi a m te vin pou jwe tou, sa fè ke m santi m oblije vini, m pa ka kouri, epi se sa, gen yon entwisyon ki di fòk ou vini. Gen jou ki sa mache byen, jiskaprezan tout bagay byen pase, epi se yon kominote tou, nou konnen zòn nan byen tou, anpil moun isit deja konnen nou tou, nou jwe la trè souvan. E m kwè se sa ki mete nou alèz, se kominote a, menm risk ki genyen nan kèk kontèks, men gen yon lòt Ayiti ki trè secure tou, ki nou konn sa m ap pale tou, ki se kominote a ki li anbrase w, epi ou santi byen bò lakay ou, epi sa se yon zòn ki m konnen deja fè lontan, m santi se la bò lakay mwen tou. Men sa pran konbyen tan pou pale kreyòl, nou wè w alèz nan lang nan la, sa pran konbyen tan pou pale li? Monchè, sa depan. Pou m degaje m, omwens pou m fè.